36, Loupin 39. Se premye grenn boul Malkous Numelo pote pou maten an. 36, Loupin 39. Se premye boul Malkous Numelo pote pou ou. W ap ban m 336. Ok? W ap ban m 336, 339. 336 se premye grenn boul Malkous Numelo depoze nan bra w maten an pou al fè lòbèy, pou al fè koze, pou al fè detay. Mezanmi e pa fòt mwen, travay yo anpil sinon m ap lage videyo yo ta, se pa fòt mwen. M pral gade pou mwen, m pral jere pou mwen èske m ka ban nou videyo yo depi nan aswè. Men travay yo anpil nan menm, si nou wè map lage videyo yo ta. Imajine w map fè videyo sa la, li 10 è 33 di maten. Pa bliye jodi a ki se vandredi 21 out 2026. Se pa fòt mwen. E pa fòt mwen fanatik yo. Se tan, travay yo anpil, nou gen anpil bagay nap fè, ki vle di ki vin pran tan nan men nou. Ki vin koz nou pa ka travay lè pou nou travay la vre. Men pran pasyans e sak fèm mande tout moun ki ap ki tonbe sou paj la se tou abòne avèk paj la e se sèl fason lèm lage otomatikman pou ka jwenn notifikasyon an kèlkeswa lèl te ka ye a. Eske ou pral pran tan chak jou pou moute sou YouTube pou ap chèche Malkos Numelo, Malkos Numelo, Malkos Numelo? Non! Ou sipoze met tèt ou nan tèt ou nan pozisyon, depi ou wè notifikasyon an pa moute pou di ah Malkos Numelo pa lage jodi a. Paske ou gentan konnen depi m te lage ou tap jwenn li. Bonjou, bonswa, e m pa tap pa salye nou. Nou konn salye deja, nou se Malkos Numelo. Nèg ki ka fè w rezoud kèlkeswa pwoblèm nan nan kèlke segond. E m pa konnen. Men maten an la nou pral foure pye nou nan pat. Nou pral foure men nou nan manman koze a pou nou wè kisa nou ka fè. Yaswa nou pran bra kale. Yes. Yaswa nou pran bra kale. Yè maten nou te frape 57. Nou frape 25. Nou frape 52. Men, e, e, yaswa, nan aswè nou pran bwa kale fanatik yo. Nou, eske nou wè 70 m tap di nou fòk 70 tounen, si l pa tounen y ap ba l 25, malgre yo ba l 25 lan, yo ba l 70 lan ankò. Yaswa yo ba l 70 ankò, yo bay 07 909, 907. Hein? Lè m pale, m pa pale nan fè nwa. M pa pale sa m pa wè. M pa di sa m pa ka fè. Kilè w ap alèz? Kilè w ap, kilè w ap alèz? M ap di w yon bagay. Pa kenbe 5, 6 DG pou jwe yon sèl kou, toutan m ap di nou sa. W ap jwe avèk yon DG. W ap jwe avèk yon DG, si l pa ba w rezilta, kanpe, chèche yon lòt. Asèpte pèdi avèk yon DG, asèpte genyen avè l. E m santi, m santi mikwo ap fè bri. Se sa k genyen, e sa k fè m di tout moun, Lè w ap jwe avèk 5, 6 DG, chak jou gen pi piti 20 boul pou jwe. Depi w ap jwe avèk 4, 5, 6 DG, chak jou ou gen pi piti 20 boul pou jwe. Paske chak DG ap ba w 4 boul, ap ba w 5 boul. M pa konn si w la non. M pa konn si w la. Yes. Chak DG ap ba w 4 boul, ap ba w 5 boul pou jwe. M pa konn si w la. Ebyen maten an la, nou pral fè koze, nou pral fè lòbèy, nou pral foure pye nou nan pat la. E se mwen menm Malcos Numelo ki di w sa, ou pral fè koze avè m maten an. Pataje videyo a fanatik yo, pataje l, pataje l, pataje l. Pataje videyo a mwen. N ap pase avèk dezyèm grenn boul. Tande byen, tande byen wi fanatik yo. N ap pase avèk dezyèm grenn boul ki se 84. 84. 48 84 se boul ki sipoze fè koze, ki sipoze fè lòbèy. Boul ki vrèman move fanatik yo. 84. Lè nou plonje leve, n ap fè 684. N ap banm 684. Ok. N ap banm 684 fanatik mwen yo. Twazyèm grenn boul ou pral ban mwen maten an. Tande byen. Twazyèm grenn boul ou pral lage nan kòtòf fich ou a, li rele 46. Li rele 46. E pa bliye, lè yo mande w kote w te jwenn boul sa yo a, gen kran pou di, a, Marcos Numelo wi ki move konsa. Yes. 46 se twazyèm grenn boul. 46. 46. 46. Fè 246. Ban mwen l 246. Nou gen twazyèm grenn boul. Twazyèm grenn boul. Di yo sa pou mwen. Di yo Malcos Numelo nou te manke sou rezo a l tounen 100 pou 100. Yes. Di Malcos Numelo nou pa t janm wè a misye tounen wi. Dyab la. Katriyèm grenn boul. W ap ban m 35. W ap ban m 35. Ou menm k ap fè 3 chif avèk 35. Ban m 835. Ban m 835 epi 435. Ban m 835 epi 435. Se mwen menm yo rele Malcos Numelo Bèlbwa. Se mwen menm yo rele Malcos Numelo. Mwen menm. Se mwen menm. W ap ban m 435 epi w ap ban m 835. Epi pou nou fini, pou nou fini, w ap ban m 45. W ap ban m 45. 45. 45. Yes, 45. W ap ban m 245. Tande byen. Pa bliye loupin 45 se 90. Pa bliye loupin ka, e, imaj 45 se 90. Imaj 45 se 90, boul sa vrèman move. Menm jan w ap fè 245 la, ou ka fè 200, 200, 200, 290 tou. Ok? Pa bliye, se retounèl k ap sòti. Pa bliye, se retounèl k ap sòti. Pa bliye m ba w 336. 336. Mwen menm, m chwazi l an 36. Men, 18 nou wè k sòti yè a, ki se imaj 36 la. Li move wi. Li move wi. Li move. Men moun Sendomeng yo, moun Sendomeng yo ka soutni l a midi, a midi pil, midi egzat, ou ka soutni, ou ka soutni grenn boul sa ki se 18. Nan tiraj k ap sòti a midi an. Ou ka soutni 18. Ou ka soutni 18 81 a midi a nan tiraj Sendomeng nan. Ou ka soutni ti, ou menm k ap viv aletranje. Si w vle kenbe boul, ou pa vle jwe anpil boul. Ou ka jwe 3 grenn boul sa yo si w vle. Ki se menm lafami lan. 18 imaj 63. 63 loupin 39. Ki vle di ou ka pran 3 boul sa yo a pou kraze. Ou ka kenbe, ou ka kenbe, ou ka kenbe w lafami epi ou fini ak lemond. M pa konn si w la non. e pou fini avèk lemond. Antoulèka, nou konn sa l ye deja, se Malcos Numero. 849 847 29 65. Plis 1 849 847 29 65. Nou ka fè maryaj 45 pa 35, 25 pa 35, epi 63 pa 46. 45 pa 35, 25 pa 20, 35 pa 25, 63 pa 46. Babay tout moun, a la pwochèn, yon lòt fwa nou se Malcos Numero.